cast our crowns down to you. For who you are and all you've done, who can compare to your matchless works? Who can compare to your beautiful nature? Lord God gracious, Lord God merciful, slow to anger, rich in love. You abound in steadfast love. What you've done on the cross displays your nature. What you've done on the cross displays your Alléluia. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. Ami oditè, oditris, ou menm ki gentan avèk nou sou YouTube, sou Facebook e sou Zoom, mwen salye nou dans le nom de Jésus. E nou menm ki gentan nan asanble a, mwen salye nou tout dans le nom de Jésus. Nou di Bondye mèsi pou privilèj li akòde nou aswè a ankò pou nou kapab nan tanp lan, pou ke nou kapab al tande pawòl Bondye. E kòm nou toujou di, ou menm ki de lwen, ou kapab toujou priye pou pastè nou, pastè Willem Philippi, pou Bondye ba l lasante fizik, lasante espirityèl, afen ke pou l toujou kapab disponib e dispoze pou l ede nou a konprann pawòl la. Donk, pa bliye priye pou li, kèlkeswa kote nou ye, ebyen, priye pou li menm. E ou menm ki manm legliz la, mwen ankouraje ou pou atache nan etid biblik la. Donk, si w pa gen posibilite pou vini nan tanp lan, ebyen, si w lakay ou, toujou ale sou Facebook, toujou ale sou YouTube, toujou ale sou Zoom pou w kapab aprann pawòl Bondye. Se yon bagay trè enpòtan, sitou nan tan n ap viv kounye a, nou pa kapab viv san lapawòl. Konbyen moun ki kwè sa? Amèn. E nou, an nou chante le numéro 17 nan Mélodie Joyeuse, seksyon kreyòl. Wout lavi se kou yon chemen, ladan l gen anpil danje. Li trè di epi li fè nwa. Amèn. Gen labou, li byen glise. Fòk nou veye a chak moman. Si nou vle fè chemen sa a, ebyen, se pou nou gen yon gid ki pou kondwi nou. E gid sa a n'est autre que Jésus de Nazareth. Alelouya. Wout lavi se kon yon chemen, ladan l gen anpil danje. Li trè di epi li fè nwa, gen labou, li byen glise. Fòk nou veye a chak moman si nou vle fè chemen sa. Se pou n jwenn yon moun kondwi nou epi swiv li pazapa. O bon Sovè, vin kondwi mwen, fè mwen rive jouk laba. Kote zanj yo ap chante non ou, e mwen p ap tounen ankò. N ap monte epi n ap desann. Gen falèz agoch adwat. Mòn nan rèd e wout la fonse, li apik epi l etwat. Fò n bay gid la kenbe men nou, si nou vle fè chemen sa. Se pou n fikse je nou sou li, epi swiv li pazapa. O bon Sovè, vin kondwi mwen, fè mwen rive jouk lòt bò. Kote zanj yo ap chante non ou, e mwen p ap tounen ankò. Gen lòt wout ki laj e byen bèl, men li pa ka fè m rive lòt bò mòn lan avèk Jezi, kote zanj yo ap chante alelouya. O Jezi, pa kite m tonbe, ni bwonche nan chemen sa. Men kenbe m pi prè ou toujou, m ape swiv ou pazapa, alelouya. O bon Sovè, vin kondwi mwen, fè mwen rive jouk lòt bò. Kote zanj yo ap chante non ou, e mwen p ap tounen ankò. Fè sa yon priyè sou lavi w, di: O bon Sovè, vin kondwi mwen, fè mwen rive jouk lòt bò. Kote zanj yo ap chante non ou, e mwen p ap tounen ankò. Kote zanj yo ap chante non ou, e mwen p ap tounen ankò. Amèn. Annou enkline nou dan lapriyè. Papa nou ki anwo nan syèl la, yon lòt fwa ankò, aswè a nou kontan pou nou kapab nan prezans ou, Senyè. Menm jan sèvitè a di, se nan prezans ou, Senyè Dye, lavi li asire. Se nan prezans ou, Senyè, nou jwenn lapè. Se nan prezans ou, Senyè, nou jwenn lajwa. Se nan prezans ou, Senyè, nou jwenn viktwa nou. E ankò aprèmidi a, Senyè, nou la nan lè sa a, kote ke nou pral aprann pawòl ou, Senyè Dye. Nou mande w tanpri, Senyè, ou va mete sajès ou nan lavi nou, konesans ou, ke le Sentespri ou kapab kontwole e moman sa, Senyè Dye, afen ke tout pitit ou yo, kèlkeswa kote yo ye aswè a, Senyè Dye, o, ki branche nou de prè ou de lwen, ebyen, atravè, o, YouTube, Facebook e Zoom, Senyè Dye, yo kapab beni, yo kapab edifye. Senyè, nan moman sa, nou leve pastè nou, Doktè Willem Philippe, nan men w, Senyè Dye, avèk fanmi ni, Senyè. N ap mande w va kouvri li anba manto de gras ou, Senyè Dye. Ou va bay li lasante fizik. fizik, lasante espirityèl, Senyè, afin ke o non de Jezi, li kapab toujou o sèvis legliz la, Etènèl Dye, non sèlman nan legliz la, men tout kote ki pral tande li aswè a, Senyè. N ap mande w favè w nan lavi li, favè w nan lavi madanm, nan lavi pitit li yo, Senyè Dye, nan lavi pitit pitit li yo, Senyè. Nou leve pastè Bernard nan men w ki toujou la, Etènèl Dye. Nou mande w va kouvri li anba manto de gras ou. Pastè Wesner Séraphin, oh, ki backup pastè Philippe, Senyè, ou va kouvri li anba manto de gras ou, ou va ba li lasante. Pastè Mackendy nan men w, Senyè Dye, oh, ki de lwen k ap obsève travay la, Senyè Dye. Nou leve, Etènèl Dye, oh, notre bien-aimé, oh, frè, oh, frè nou nan men w, frè Camille, Senyè Dye, ou va kouvri li anba manto de gras ou, Senyè Dye. Pitit gason li, Etènèl Dye, oh, ou bay li entèlijans pou l kapab, o nivo teknik, Senyè Dye, pou li kapab prepare tout mwayen, Senyè, pou ke pitit ou yo de lwen kapab beni aswè a. Beni nou tout an abondans, Senyè. N ap mande w kouvri pitit ou yo, sa yo ki de lwen, ou va ba yo entèlijans, Senyè, afin ke yo va mete moman sa disponib, afin ke pawòl ou va tonbe nan bòn tè e l va pote fwi, fwi de benediksyon pou nou tout ki la, non sèlman pou aswè a, men pou le tan e pou letènite. Au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Gloire à Dieu. Konbyen moun ki kontan dèske yo la aswè a? Amen. Nou kontan pou ke nou kapab nan prezans Senyè a, pandan ke n ap tann arive pwofesè nou, pastè Willem Philippy, ki nan wout k ap vini. Alelouya. An nou kontinye bay Bondye glwa. E n ap viv nan yon moman ki vrèman difisil. E si se pa Bondye ki kenbe nou, ebyen, nou va tonbe. Donk, an nou lage nou nan men Senyè a, e se li menm ki va fè wout ansanm avèk nou aswè a. Li di nan pawòl la, li p ap kite yon branch cheve nan tèt nou rache san volonte l. E volonte Bondye se pou nou viv pou letènite. Alelouya. Konbyen moun ki renmen Bondye aswè a? Alelouya. Amen. An nou aprann chan sa. Lè zeprèv yo vini, nou mande pouki. Nou bezwen soufri, kè atriste. Poutan lèzòt yo ki antoure nou ape rejwi yo menm nan peche. Pandan ke pwofesè nou nan wout l ap vini, an nou chante chan sa pou la gloire de Dieu. C'est le numéro 14, se ankò nan Mélodie joyeuse. Lè zeprèv yo vin, nou mande pouki. Nou bezwen soufri, kè atriste. Poutan lèzòt yo ki antoure nou ape rejwi yo menm nan peche. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Bon kouraj, frè mwen, fè kè ou kontan. Paske yon jou n a konprann pouki. Souvan nou mande pouki nou bezwen pase nan wout sa pou n suiv Jezi. Pandan lèzòt yo ap viv byen alèz, nou bat pou n chèche lèzam pèdi. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Bon kouraj, frè mwen, fè kè ou kontan. Paske yon jou n ap konprann pouki. Amen. Et maintenant, sans plus tarder, nou pral resevwa pastè nou, doktè Willem Philippi, dans l'étude de la parole de Dieu. Ou menm ki lakay ou, ou gen posibilite pou poze kesyon e nou va jwenn kesyon yo e pastè kapab jwenn kesyon e reponn yo e selon jan Bondye itilize li. Donk, ou menm, mwen ankouraje ou, envite yon zanmi w a jwenn nou nan YouTube, a jwenn nou nan Facebook, afin que des centaines et des milliers de moun kapab konekte avèk nou nan etid pawòl Bondye. E ou menm ki manm legliz la, sitou ou menm ki manm legliz la, fè si ou branche avèk nou pour la gloire de Dieu. Avèk nou mentnan, pastè nou, doktè Willem Philippi, dans l'étude de la parole de Dieu. Nou kontan pou nou kapab ansanm ankò. Di bonsoir à tous et à toutes. E pou nou etidye pawòl la ki trè nesesè ces jours-ci. N ap viv nan yon tan kote ke pwofesi yo ap devwale. E nou kontan. Nou te gen yon kesyon. E frè Kado Siprèm e te poze nou konsènan e jou sen, vandredi sen. Ou te di konsa ke, si je ne me trompe, vandredi sen, yo di ke se te va yon jou de pleurs. E poukisa? Alò, m ta ka sezi kesyon an nan sans kote ke lè nou kapab ap rive nan sans, sa vle di ke tout jou sen ke ye. Men la, se petèt se jou kote ke y ape, petèt nan epòk la te gen yon bagay ki pase. Gen vandredi sen, gen jedi sen, sa se mouvman, ou konprann, lòt relijyon ki ap pale de sa, men se pa yon afè vrèman, e pou moun ta kriye, oubyen tan moun ta gen tan an pèn, sa gen tan, se bagay sa yo pa ladann ankò, paske Jezikri, tout bagay sa yo gen tan fèt deja. Se nè ke se yon rapèl, se yon rapèl de sa ki te pase, y ap komemore. Se komemore n ap komemore mentnan sa ki te pase nan peryòd sa, men se pa yon fason pou yon moun kapab alète jiskaske moun nan twouve l nan lapèn epi li, paske jou sa se tankou se yon jou, non, non. Tout bagay sa yo pase deja, tout se istwa kounye a. Kounye a se raple, sa di kounye a tout moun an Kris, tout moun se jwa ou genyen. Paske gwo bagay pou moun te kriye, tout bagay sa yo gentan fèt deja. Ou konnen, chak moun gon fason li apwoche yon pwoblèm avèk, selon emosyon li. Mentnan, kan emosyon nan nenpòt bagay, li pa siyifi menm bagay. Emosyon toujou mete sitiyasyon an yon fason petèt ou ka kenbe l oubyen ou pa kapab. Depi kote depi emosyon ba son plen, toujou gen sa. Nou An pé palé aprè-midi a, selon sa ke nou té palé. Nou té palé de l'ignorance au sujet de Dieu. Tèks ke nou té vlé palé pou nou jwenn avèk ou jòdi a, nan tan kounyé a, sé koté ke Pòl t ap ansényé li menm, lè l ap ansényé, li té vlé fè nou konnen ke, de toute urgence, genyen yon défi ke Bondyé bay tout moun sou latè. Li sé gran chèf, li souveren. Lè l palé, bon, ou gen dwa pa vlé kouté, ou gen dwa pa vlé adéré, dakò avèk sa Bondyé di. Men sa ki enpòtan, sé ke lè l palé, ke l té syèl, ke tout bagay sur la terre, é tout bagay sou latè dwé prété lorèy a sa Bondyé di. Nou té vlé li kèk tèks pou nou avansé. Sé premyèman, n ap li nan Actes chapitre 17, le verset 30. Actes chapitre 17. Le verset 30. Acts 17, verse 30. Shadrach. Mentnan, premyé bagay ke Pòl té bizwen fè, lè l té ap prézanté diskou ke l té gen a l'aréopage, li té vlé prézanté ke l di tout moun an jénéral ke Bondyé li menm ap jijé tout moun. É sa fè ke m di'w ke ou té nan syèl, ke sou latè, kréyati ke ou yé, ke ou anba latè, ébyen, oubyen ke ou té o bò de glòb la, ou gen kanmenm pou réponn a tout sa Bondyé di. Men sa Pòl té di, li di, Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, annonce maintenant à tous les hommes, en tout lieu, qu'ils aient à se repentir. Parce qu'il fixe un jour où il jugera le monde selon la justice par l'homme qu'il a désigné, ce dont il a donné à tous une preuve certaine en le ressuscitant des morts. Mentnan, lè ke bon, paske Bondyé gon jou l fiksé. É sé sa k ap mennen yon diskisyon a tan jòdi a. Anpil moun ap chèché konnen kiyès jou. Kesyon m ta renmen pozé nou, èske Jézikri li menm té bay jou a? Èske Jézikri di ki jou? Li pa di tankou lendi, madi, mèkrèdi, jédi, vandrèdi, samdi, dimanch. Kòrèk? Non, men èske li pa di? Li pa di? Ok. Kado? Èske ou kapab sot la a pyé ou al lakay mwen? Ou kapab? Wi, Ricardo Suprême. Èske ou kapab sot la pou al lakay mwen? Ou kapab. Ou konnen nimewo kay mwen? Men ou ka al lakay la. Poukisa k fè ou ka ale? Paske ou konn kote pou pase, ou konn endikasyon pou ale. Alò, en? Ou konprann? Se pwoblèm sa ki rive anpil moun. Yo konnen Jezi Kris pa di kilè. Jezi Kris di kilè. Kòm frè Lauriston di. Li ba w endikasyon. Li di w kòman sa ap ye. Li di w kòman sitiyasyon an ap ye. Se sa fè ke nou bezwen peye atansyon a la parole. Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, nan Actes chapitre 17, verset 30, li anonse maintenant à tous les hommes en tout lieu qu'ils ont à se repentir ou bien qu'ils aient à se repentir, ça dépend de traduction. Paske Bondye fikse li menm jou pou l vini an, se sa fè ke li pa reponn kesyon moun lòm poze l, paske afè lòm sou latè pa ka antre danble nan afè Bondye. Premye bagay, Bondye pa pran konsèy nan men lòm avan, pandan e aprè. Bondye pa pran konsèy nan men lòm avan, pandan e aprè. Sa m di pa la, sa m antann, sa m vle di w. Avan ke mond la te egziste, lè Bondye t ap kreye, li pa t mande pèsonn konsèy. Tout moun, an jeneral, wè yon mond kreye, e li menm lè l rive kareman pou l kreye lòm, pou l bay dominans, pou l ba li management sou tè a, pou l di, men tou sa m kreye, m ranje yo, sèvi ak yo, plante, fè tout bagay pou ke tè a kapab repwodui. Mentnan, sa ki rive, Bondye pa mande konsèy non plis a qui que ce soit. Men aktyèlman, kounye a, lòm bezwen pou Bondye ba l eksplikasyon kilè l ap tounen. Bondye nan mizèrikòd li, kòm se yon Dye damou, li di, m p ap ka di w egzakteman ki jou ke m ap tounen, tankou lendi 38 fevriye, ou konprann? Nan almanak, lendi 38 fevriye, m pa ka di w kilè m ap tounen nan dat sa, men kanmenm, selon sa Sentespri Bondye pouse apot Pòl nan 17 la, li di, Dye, paske Bondye fikse on jou kote ke li pral jije lemonn. Men gen yon bagay pou mwen avè w pa fè nan tèks sa. Pou nou pa teni kont des temps d'ignorance. Mo inyorans ba son plen nan la, paske rezon ki fè ke li ba son plen, se paske nou menm lòm nou gen tandans bliye bagay yo. Nou nèke ap priye pou Bondye ranje tan yo. Nou vle ke Bondye ranje bagay yo, ba yo pa t konsa, sa se konprann, sa se konprann. Kòmsi pansan ke nou kapab chanje sa Bondye deja fikse, non. Li gentan fikse jou a. Èske m konnen jou a? M pa konnen tankou lendi 38 fevriye 1900 jamè. Men Bondye konnen ki jou li fikse. Men nan tan ke n ap viv jodi a, Jeremi pale avèk nou menm, sans tenir compte des temps d'ignorance. Sonje ke n ap pale l'ignorance au sujet de Dieu. Se sa nou te pale otrefwa. Ignorance au sujet de Dieu, se pa inyorans, gen diferans ant inyorans de Dieu. Diferans ki genyen nan ignorance de Dieu et ignorance au sujet de Dieu. Sa vle di ke ignorance de Dieu vle di ke, bon, m inyore si gon Bondye egziste. M pa konnen, men au sujet de li, kan y ap pale de li, sètadi ke se otou de Bondye sa a, e kisa li genyen plan pou fè avèk kreyasyon l. M ap di a tout moun ki chita la, k ap tande, de sa Bondye deside pou l fè ak kreyasyon an, li deja ekri dans le passé. Past tense. Not future tense. Past tense. That means everything is already done. So, my prayer, your prayer, somebody else's prayer cannot change the plan of God about his creation. Ou pa ka chanje l. Li gentan fini, di w bon, mond la, li pa di bon, pou pa konprann si se pa jwèt m ap fè, syèl la, tè a, tout ap pase. Paske se kreyati yo ye. Syèl se kreye l kreye. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Sa vle di ke tout bagay nèt ap pase. Kounye a, w pral mande, men si syèl la ap pase, kote Bondye kanpe? Sa se yon ide antwopolojik. Sa sa vle di yon ide antwopolojik? An dòt tèm, w ap panse daprè lòm. Lè w di kote Bondye ap kanpe, Labib menm di konsa ke syèl la, kisa l ye pou Bondye? Mach pye l. Se nòmal, ou kapab di kote l ap kanpe. Ebyen, Bondye pa bezwen kote pou l kanpe. Bondye se espri. Espri pa gen kote pou l kanpe. Espri tout kote, toupatou. Sa vle di byen, poukisa? Paske sa k fè syèl la, atè a pase, paske tout bagay sa yo pral renove, pral gen yon nouvèl tè, pral gen yon nouvo syèl, pral gen tout bagay sa yo. Sa vle di ke tout bagay pral chanje. Nan Akt la, kote nou sot li la, nou wè ke Bondye fikse yon jou. Gen yon lòt bagay ankò ki fè lòm, malgre yo wè l chak jou, yo gen pwoblèm ansanm avèk li nan menm chapit la, avan nou antre nan Jeremi chapit 9. M deja di w ki kote m prale lè n fin li sa. Jeremiah chapter 9, that will be the second book we are going to read. Lè ke Bondye fin di, e Paul fin incité par le Saint-Esprit, nan vèsè 32, li di, lorsqu'ils entendirent, verse 32, in Acts chapter 9, chapter 17, lorsqu'ils entendirent parler de résurrection des morts, les uns se moquèrent et les autres dirent, nous t'entendrons là-dessus une autre fois. Ainsi Paul se retira du milieu d'eux. Quelques-uns néanmoins s'attachèrent à lui et crurent. Epi yo site yon non, moun la yo di Denis l'Aréopagite, une femme nommée Damaris et d'autres avec. Sètadi ke yo, bagay sa yo pou lòm, yo te on ti jan parèt anbigi quand Dieu parle, quand Paul parlait de resurrection. Resurrections, many people, they don't believe in it. Even though we sang it, we preach about it, we heard about it, but many people, they close their ears or their heart, they don't want to understand it. Se sa ke Paul ap pale ignorance. Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, n ap viv nan yon tan d'ignorance. Malgre ke w wè genyen tout mwayen pou lòm aprann, sosyo-medya, nenpòt sa w bezwen, annik ou Google it, epi w ap jwenn mo a, w ap jwenn siyifikasyon l, w ap wè sa l ye. Men lòm ap viv nan tan inyorans konsènan Dye, au sujet de Dieu. Dye, lè w di Dye, se sa yo rele nan sans abstrè. Sans abstrè vle di ke lè w di Dye, ou pa santi sa w di a, men nan lespri w, ou panse genyen yon èt ki egziste. Rezon ki fè ke Bondye li menm retire lòm nan nan sans abstrè pou l vin nan sans konkrè, touche, manipile, tout sans sa yo, se an Jezikri. An dòt tèm, Jezikri revele Bondye, sa Bondye ye a. Depi w wè Jezikri, ou wè Bondye. Bondye fèt chè. La parole faite chair. Sa vle di ke ou dwa t ap di Bondye, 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 le je suis, et cetera. Ou nèk t ap, ou te tankou se yon moun k ap di yon bagay dans le vide. Men kan Jezi Kris vini, li di, mwen vini pou m reflete, mwen vini pou m revele w kiyès Bondye ye. Bondye se yon òm, menm jan avè w, bra, zye, zòrèy, tout bagay, konpasyon, renmen, tout bagay sa yo, ebyen se sa Bondye ye. Se sa k fè ke l kreye w a imaj li e a resanblans li. Lè Dye di n ap fè lòm a imaj ak resanblans, men si Bondye pa t vini an Jezikri pou w te wè kiyès li ye, ki imaj ou t ap konprann lè Dye di, faisons l'homme à notre image, à notre ressemblance? Se vid. E Jezikri di, bon, mwen menm ki kreye w a imaj mwen e a resanblans mwen, men mwen. Men, pwoblèm ki vin rive, lè nou gade nan Jeremi chapit 9, Jeremiah chapter 9, verse 23 through 24. E nou pral eseye wè mentnan, Bondye pa janm voye on lèt san ke li pa siyen. Jeremiah, Jérémie chapitre 9, le verset 23, le verset 24. Men pandan ke l ap sou tablo a, ainsi parle le Seigneur. Ou wè de pwen nan lekti a, sa vle di ke apre de pwen sa, gon sitasyon, gon ta de choz ke ou bezwen konnen. Tout sa bon lè w ap li Labib, e ou bezwen wè, lè gen de pwen an, selon Bib ke w genyen an. Selon Bib ke w genyen an. Gen Bib petèt ki ka pa genyen. Men, lè w ap li yon, sa yo rele Bib d'étude, yo montre w kèk ti bagay pou ka endis. Yo rele sa endis ki kapab pèmèt ke w kapab wè gon sitasyon ki pral fèt. Li di, Ainsi parle l'Éternel, que le sage, sa ki vle saj la? Que le sage ne se glorifie pas de sa sagesse. Ensuite, que le fort ne se glorifie pas de sa force. Que le riche ne se glorifie pas de sa richesse. Mentnan, lè ou gade sa, nan vèsè 24 la, li bay rezon, mais que celui qui veut se glorifier se glorifie d'avoir, ki sa? De l'intelligence et de ça, et de me connaître, de savoir ki moun mwen ye, que je suis l'Éternel, c'est celle qui exerce la bonté, le droit et la justice, ki bò? Sur la terre. Car c'est à cela que je prends plaisir. Kiyès? Kiyès ki ka chanje sa? Nou ap viv nan yon tan kote lèzòm fè sanblan ke yo pa bezwen Bondye. N ap viv nan yon tan ke lèzòm fè sanblan ke afè Bondye pa enterese yo. Ke w aksepte l, ke w dakò, w ap rankontre avè l kanmenm, paske li fikse yon jou pou w rankontre avè l. Èske nou konprann sa m ap di la? Sa vle di ke moun k ap pale la a, se Bondye k ap pale la a, li menm ki se, ki souveren. Souveren vle di chèf siprèm. Lèzòm ap di yo se souveren ki sesi, souveren sela, souveren pap, souveren sesi, sa se bobin, jwèt. Moun ki gen souverènte a, se etènite a. Sa k pa, sa ki la tout tan gen tan. Mwen menm avè w, nou gen yon pwoblèm avèk etènite. Pwoblèm nou genyen avèk etènite. Lefèt ke nou pa kapab analize, diseke, spekile nan sans pou nou konprann nan, nou fè sanblan ke letènite n'existe pas. E poutan, etènite egziste. Tout sa w wè nèt sou latè, ke sa ou gentan dekouvri, ke sa ou poko dekouvri, yo tout se fotokopi yo ye ki soti nan verite ki nan etènite. Ranje telefòn ou, a, men, se pa telefòn. Ranje mikwo, m konnen ou pral poze m kesyon. M konnen ou pral poze m la. Se sa k fè ke lè ou li que le sage ne se glorifie pas de sa sagesse, sa vle di la sagesse ke ou konnen ou genyen an. An doto tèm, lè l pale de saj, li pa pale de moun ki pa konn joure granmoun. Moun ki pa konn bay manman a papa repons. Se pa sa l ap pale la. Nenpòt ki, nenpòt, bay nenpòt ki, se pa sa. Saj la, la, li di que le sage ne se glorifie pas de sa sagesse, sa, l ap pale de konesans ke w genyen an. Konesans ke mwen avè w genyen an, li limite, kèlkeswa degre nou genyen. Èske nou konprann? Ou pa bezwen glorifye tèt ou de sa w genyen an, ti kras sa w genyen an pa ka briding mwen lè m deside pou m fè sa m gen pou m fè. Li, answit ankò, li di, si w santi que le fort ne se glorifie pas de sa force. Mentnan, fò l ap pale la, l ap pale ou menm ki gen fòs ase, ou kapab leve senk ban sa yo an sèl kou, epi kò fin tout moun ap di, mezanmi, gade jan madanm nan oubyen jan mesye a leve senk ban an sèl kou. Sa vle di ke w santi w tou pwisan, ou pa bezwen glorifye de fòs sa yo. Tankou sè Manita parèt la, li wè mwen menm m pa ka leve ban, epi l pap li pran youn a yon ti dwèt, epi l leve, li soti deyò avè l. Epi sè Manita gonfle lestomak li. Men mwen, men mwen, mwen menm ki fè l la, mwen menm ki fè l la. Sè Manita, ret trankil. Ou pa bezwen glorifye de fòs ou a, paske sa a se yon ti pay li ye devan Bondye. Et que le riche ne se glorifie pas de sa richesse. Ti sa w genyen an, rezon ki fè ke ou pa ka glorifye de li. M ap esplike w. Kèlkeswa richès ke w genyen, li pa pou ou. N ap pale ignorance au sujet de Dieu. Kèlkeswa richès ke w genyen, li pa pou ou. Tout sa w genyen, lè w ap vwayaje, ou pa ka vwayaje avè l, li pa pa w. Manti m fè? Si kounye a m ap vwayaje, ok, m wè m ap vwayaje. Epi, m wè m ap vwayaje avan Sen Filipi. Bon, m te gen yon 3 milyon dola konsa, epi m pa t vle Sè Filipi konnen 3 milyon dola. E wi, wi, ou mèt mande madan Filipi sa tou. Epi m vwayaje. Kounye a, sa m fè, avan m vwayaje, m rele bank la, kote m gen 3 milyon dola, nan antèman m, apre sèkèy mwen, se li k pou parèt nan gwo machin, kòman, limouzin nan. Èske w janm wè yon bagay konsa fèt? Sa vle di ke lè Labib di konsa ke le riche ne se glorifie pas de sa richesse, sa vle di ke sa w ap, l ap pase. Li pa pou ou. W ap kite tout sou latè. Kèlkeswa jan ou te kapab di li. Mentnan, nan nou te kapab di, men sa Bondye di la, li pa fè sans. Kiyès ki ban m richès yo? Kiyès ki, Bondye ba w richès yo kòm jeran, yo pa pou ou vre. Se jeran ou ye. M repete ankò, tou sa ou wè nan jodi a ki nan men w, ou ka pa genyen l ankò, li pa pa w. Menm lavi, sa k ap soufle, sa k ap fè w kapab fè tout eksplwa ki gen nan lavi, lavi pa pou ou. Lavi sitèlman pa pou ou, mèt lavi ka mande w li. Men w ap mande, men kiyès lavi? Lavi se pou Bondye li ye. Sè ke, thank you, mèsi. Sè ke Bondye fikse on jou pou mwen avè w, nou kapab parèt. An dòt tèm, sa n ap pale la, nou vle ke nou pa gen inyorans de Bondye w ap sèvi a ki bon pou ou. Toutotan ke ou pa konn valè Bondye, ou p ap glorifye l jan w ta dwe glorifye l. Menm mari ou genyen, menm madanm ke w genyen, menm frè ak sè nan legliz, si nou pa konn valè youn lòt, nou p ap glorifye youn lòt. Nou p ap di Bondye mèsi, mèsi pou moun sa ou fè m ap viv otou de li, kote l. Ou konprann? Si w pa yon moun ki konn apresye sa Bondye fè, ou p ap jwi lavi. Depi w pa apresye yon moun ki bò kote w, ou pa apresye tèt ou tou. Se la a si pwoblèm nan ye a. M sot di w bagay la ki trè enpòtan ke w bezwen konnen. Nan Sòm 50, vèsè 21, 22. Nan Sòm 50, 21, Psalm 50, 21, 22. Li di yon bagay, li di, voilà ce que tu as fait et je me suis tu. Ya, mentnan, sèvitè a, psalmis la, moun ki ekri sòm, se psalmis, psalmis la di, voilà ce que tu as fait et je me suis tu. Sa di, m fèmen bouch mwen. M fèmen bouch mwen. Tu t'es imaginé que je ne te ressemblais. Ou imajine ke ou pa sanble ak mwen. Ou panse ke se pa mwen ki kreye w. Ou panse se pa mwen ki fè w. Ou panse se pa mwen menm, se pa mwen menm, se pa mwen menm. Epi vèsè a di, li di men, depi w wè men, depi w wè but, depi w wè however, consequently, so that means there is a change right there. You need to pay close attention to it. Mais je vais te reprendre. M vle fè w pran men w. M vle fè w pran men w. Se menm reprendre, se sinonim repwòch. Reprendre, m vle repwoche w la. Et tout mettre sous tes yeux. M ap repwoche w, m ap mete tout bagay sou zye w. Yes, sèlman di m, sa w wè yo, kiyès ki kreye yo, e ou menm, kiyès ki kreye w? Si w reponn mwen kesyon sa, w va konnen ke tou sa w posede e tou sa w ye, se mwen menm ki fè l. Où donc est le problème? Kote pwoblèm sa yo ye? Pwoblèm ke n ap pale la yo, li nan manque de connaissance de Dieu. Manque de connaissance de Dieu. Nou repete Bondye. Nou di n ap sèvi Bondye. Nou di nou konprann Bondye, men nou pa gen konesans sifizant de Bondye. Anpil nan nou panse nou kapab konnen, men sa ki enpòtan se atribi Bondye ye, sa Bondye ye a. Nou bezwen konnen. Atribi de Dieu, teyoloji ke Bondye e teyoloji, e tou sa revele nan domèn pou nou kapab eseye konprann kisa Bondye ye. Rezon ki fè ke mond la ou wè jan li ye la, se paske mond la, li pa konnen, li pa konnen Bondye. Mwen, depi, sa pa vle di konsa paske ou nan legliz, paske ou nan legliz, ou pastè oubyen ou manm legliz, ou konnen Bondye. E tout bagay sa yo, nou bezwen konnen ke Bondye li egziste. Nan tan n ap viv kounye a la, nou deside pou fè w konnen ke, selon Labib, gen yon pwoblèm ras k ap bat, k ap goumen. Sa di m se blan, sa di m se nwa. Dabò, nou te pale, nou di pa gen blan. Nou di gen yon koulè, swa jòn fonse, gen yon mawon, mawon klè, men pa gen blan vre, paske blan, se mi an, depi w gade mi an, w ap wè si gen blan. Konprann? Pa gen blan. Gade mi an pou wè si w wè gen blan. Kiyès moun ou wè gen koulè sa a? Nan Actes des Apôtres la menm, N ap reponn yon kesyon ke anpil moun poze e n ap vini avèk anpil d'autres choses pou nou kapab pwouve ke sa Labib la di a, li gen rezon. Se nan Actes des Apôtres chapitre 17 la, n ap tounen ladan l. Pòl te vle eksplike, apati di vèsè 24, nan Actes chapitre 17, li te vle eksplike a Atenyen yo, li di, le Dieu qui a fait le monde et tout ce qui s'y trouve. Aye Pòl, se Pòl k ap pale, l ap fè gran nèg yo, nèg chèf yo konnen. Étant le Seigneur du ciel et de la terre, n'habite point dans des temples faits de main d'homme. Bondye sa ki fè mond la e tou sa ki ladann nan, se li menm ki Seigneur du ciel et de la terre. Sa vle di, moun ke tout jenou dwe flechi pou adore. Li pa abite dans des temples faits de main d'homme. Ou konn kote l abite? Nan ou menm. Lè w aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl, imedyatman ke w aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl, Bondye vini abite anndan w. Ekspresyon ke Bondye avè w, se ekspresyon vetewotestamantè. Bondye avè w. Bondye ap mache avè w, akote w. Se ekspresyon vetewotestamantè. Ou konnen ki avantaj, ou konnen ki gras, ki mizèrikòd Bondye gen kounye a nan mwen menm? Bondye pa mache akote w. Bondye pa akonpaye w. Bondye abite nan ou, li mache avè w, anndan w. Kòman? Paske li abite anndan w, kòman? An espri. E sa fè ke Pòl t ap eksplike a mesye yo, Bondye sa pa abite dans des temples faits de main d'homme. Mentnan, li refere a Dyàn, a Dyàn ki se grann deyès. Moun sa yo, yo t ap adore. Li di, Bondye a pa anndan tanp sa a. Men, vèsè 25 la di, 25, Il n'est point servi par des mains humaines. Bondye pa sèvi à des mains humaines comme s'il avait besoin de quoi que ce soit. Bondye pa bezwen. Se sa m ap eksplike w la. Bondye pa bezwen mwen menm, ou menm pou l fè afè l, li granmoun, li souvren lè l ap kreye. Tout sa se atribi Bondye a m vle fè w konprann. Pòl t ap eseye fè konprann. Comme s'il avait besoin de quoi que ce soit. Li pa bezwen anyen de quoi que ce soit ou de qui que ce soit. Lui qui donne à tous, ki sa? La, Bondye bay lavi, ki sa l bay? La respiration, ki sa l bay? De toutes choses. Si ou konnen Bondye sa, ki fè jodi a ou ka leve, ou al travay, se pou di l mèsi. Si ou di bon, si ou wè se Bondye sa ki fè w dòmi nan nwit, ou leve demen maten, epi ou wè solèy leve, pou di, "This is the day that the Lord has made, let us rejoice and be glad in it." You have to glorify his name. Paske li te gen dwa pran afè l. Paske se li menm ki bay à tous la vie, la respiration e tout bagay. Sa vle di ke pa gen anyen ke Bondye sa, Bondye ke w ap sèvi a, ke mond la ap meprize kounye a, ap kouri vè lasyans. Ap meprize, li fè ke mwen menm avè w ap elwanye di Kreyatè la, kòmsi bon, lòm prèske rive yon kote kounye a di, m prèske pa bezwen Bondye. Men, jodi a, Labib la fè mwen avè w konnen, Il n'est point servi par des mains humaines quand il a créé le monde. Li pa sèvi avèk men imèn pou di ke, okontrè, lòm se kreyati ke l ye. Menm dyab, Satan, se kreyati. E sa k fè ke l gen yon tan pou l fini. E se sa k fè ke nan tan n ap viv jodi a, dyab la konnen li pa gen tan k rete ankò, kounye a l ap chache pou l devore nenpòt sa l jwenn. E m gen nouvèl pou nenpòt moun, wherever you are, you need to believe one thing. The devil doesn't like you. He wants to destroy you. Even though he tries so many times to give you so many things that you need, do not think he loves you than God. Li pa renmen w, li pa renmen w pa ke Bondye, menm si l ba w tou sa ke w bezwen. Paske Bondye sa, se li menm, se Labib ki di sa, se pa mwen menm k ap rakonte w istwa. Li di konsa ke lui qui donne, kisa? A kèlke moun? A tous, kisa? Lavi. Ou janm gade, ou janm etidye yon foumi? Ou janm etidye yon pinèz? Ban m di w yon istwa. Ou janm, m ap fè yon ti bagay, yon ti tounen lakay avèk ou. Ou janm wè lè w chita sou yon chèz plen pinèz sou do mèz ou, tankou blèz. Epi ou santi yon ti bagay pike w tchik. Epi ou vle kouri leve, ou poko janm tchwe yon pinèz pou wè èske kisa, ki piki l gen ladan l nan ki pike w la, kòman l fè pike w. Ou ta tchwe pinèz la, fò w ta wè yon bagay di ki pike w. Men kòman Bondye fè bay bèt la yon bagay pou l pike w, pou l kapab bwè san w, e tandiske ou pa menm wè, lè w tire l a dwèt ou, oubyen a pye w, jan w pike l la, ou pa janm wè yon bagay konsa. Bondye sa mèveye. E yon marengwen. Alò, sa, poukisa m ap pale sa? M ap eseye wè ti bèt ki pi piti. Bon, gen yon ti bèt menm ki pi piti, yo rele bigay. Epi lòt ti bèt yo rele whatever. Bigay la, lè l sou po w, ou pa wè l menm, ou santi l mòde w, epi w ap chache l, ou pa ka wè l, epi Bondye bay sa lavi. Se sa, lè w wè le mot à tous, li bay lavi à tous. Respirasyon e tout choz. Men gwo moso a. Gwo moso ki fè ke, m pa konn kisa Pòl te vle di avèk mesye yo nan ayewopaj la, pou l fè yo konnen sispann fè chèlbè, sispann di kanta mwa, gade vèsè 26 la pou nou wè. Nan menm pat kote nou ye la. Gade vèsè 26. Se bagay m ta, gade vèsè 26. Sa souliye sa nan Bib ou, pou reponn a kesyon pafwa w ap poze. Actes des Apôtres, chapitre combien? 17, verset 26. Sa k fè? Il a fait que tous les hommes sortis d'un seul sang. Pou pa diminye w, pou konprann ke gen yon ras ki fèt, ki pi espesyal pase lòt. No. Bondye, Labib di, Pòl di a mesye yo, Bondye fè ke tout moun soti de kisa? De yon sèl san. Kisa yo fè ankò? Y abite tout sifas latè a, e yo detèmine dire tan yo e bòn de lè demè. M pa ka fè chèlbè, m pa ka tout moun anba kontwòl. N ap viv nan yon tan bagay yo ap kontwole. Pwofesi pou rive nan fen an, li anba kontwòl. Vous voyez, maintenant que Paul ap esplike sa, Paul, incité par le Saint-Esprit, li ap esplike, se sa k fè ke nou di ke saj la pa fè chèlbè de sajès li. Ke fò a pa fè chèlbè de fòs li. Ke moun ki rich la pa fè chèlbè de richès li. Se Bondye ki bay tout bagay, se pou Bondye tout bagay ye, paske m wè ke nou di, moun sa, moun sa, moun sa, moun sa, nou distenge bagay yo, men sa m di, di avèk tout moun an jeneral, mwen Bondye, mwen fè tout òm soti nan yon sèl san. Rezon pou lakèl ki fè mwen avè w soti nan yon sèl san, nou tout mouri menm jan. M ap site, wi, mèt site. Nou tout bwè dlo menm jan. Nou tout manje menm jan. An mèt di tout bagay. Tout bagay, kòman? Menm jan. Que vous soyez, que vous soyez, que vous soyez, que vous soyez, nou tout fè afè nou menm jan. Pou ki rezon? Paske nou soti nan yon sèl san. Ou pa wè vèsè sa bèl? Mwen, m wè vèsè sa bèl. Lè m ap gade vèsè a, m di, waw, poukisa lèzòm bezwen di, moun sa siperyè pase lòt, moun sa sesi pase lòt, moun sa sesi lòt? La connaissance de Dieu, frè m ak sè m yo, l'ignorance au sujet de Dieu fè m peche menm nan panse m. L'ignorance au sujet de Dieu fè m peche menm nan aksyon m. E ignorance au sujet de Dieu fè ke m menm peche kont tèt pa m. Kòm m ap detwi pwòp tèt pa m, paske lè m kwè, lè m kwè, lè m kwè, se pa anyen. Te gen yon jenòm nan Labib ki kwè ke li fin rive. Epi, bon, benediksyon desann sou li agogo. Epi, misye ap pale, misye santi ke, l ap pale kanta mwa, etsetera. Li rive nan sitiyasyon pou li rive nan fason ke li, well, bon, se nòmal, m santi m anfòm, tout bagay, non. Epi, mèt lavi mande misye, bon nèg, vini m pale w. W ap di w ap kraze grenye a. Ou pral ouvè l pi laj. Ou pral mete etaj sou li, tout bagay sa yo. Epi l di l konsa ke, vin nou fè yon ti koze. Epi li di l konsa ke, bon, tout bagay sa yo w ap prepare a, pou kiyès yo ye? Epi li di l yon ti koze, wi, li di, ensanse, tèt pa bon. Ou konnen sa k rive jodi a menm, mèt lavi a mande w lavi a, wi. E tou sa w te fè yo, pou kiyès y ap rete? Poukisa Bondye fè sa? Poukisa l kite sa pou nou fè konnen? Paske se li menm ki bay lòm lavi, respirasyon e lèt. Sa vle di ke pa bat pou twò peng a tèt ou. Si w wè jodi a ou kapab manje yon bèl plat manje pou fè tèt ou plezi, fè l. Si w wè w kapab abiye chik, dènye mal la, fè l. Paske ban m di w, tou sa w genyen yo se gras Bondye fè w. E gon dènye bagay Bondye fè, Bondye fè w santi ou bezwen renmen tèt ou. Pa kite kòb la la epi kou fini w ap mouri, w ap pral jwenn doktè yo k ap pral di w fò w pran vitamin, ou pa pran swen tèt ou byen epi labank ap monte. Pran swen tèt ou. Manje byen. Pa al bay doktè pwoblèm pou y al mete w nan malnitrisyon. Non, yeah, epi kou fini, w ap, bon, ok, w ap grandi, w ap grandi, grandi, epi yon ti moman, sa ki rive, epi mèt lavi di w, bon, ok, that's it. Come. E sa w te genyen, poukisa w kite yo? Mentnan, poukisa n ap eseye pase? Il a fait que tous les hommes sortis, comment? D'un seul sang. Sa, pasaj sa, li ta dwe chevè pasaj, vèsè motè pou, kòm m ta ka di, pou elimine, pa eradike, alò, pou elimine diskriminasyon. Satan p ap kite yo konprann li. Il se peut bien, oui. Mentnan, paske lè ke mwen menm avè w konnen Bondye, n ap sèvi l mye. N ap pran benediksyon Bondye ba nou an mye. N ap santi nou kontan pou n ap pran plezi nou, pou nou kapab ale. Si w bezwen ale nan yon ti vwayaj, ale. Si w bezwen ale nan, ale. Ou konn poukisa? Paske tan an mande pou w kapab fè tèt ou plezi. Sa w gen nan men w lan, sa Bondye ba w la, se pou w ka fè tèt ou plezi. Men se pa pou w ap sere l, sere l, sere l, sere l, sere l, jiskaske, epi se lè ou pa kapab ankò, w ap di si w te konnen. W ap regrèt. Mentnan, nan fason sa ke n ap eseye pale a, kisa Bondye li menm, lè li kreye w antan k òm e fanm, genyen yon gwo koze ke chaken de nou dwe konnen. Ke l kounye a, ke nan kèlke segonn, nou tout nou gen pou nou kite latè. M pral anplwaye yon mo kouran. Nou gen dwa, pandan ke m pral pase mikwo a avè nou, poze m kesyon, jan nou vle. Èske nou te janm konnen ke ou fèt Ozetazini, w ap viv nan dyaspora? Ke ou fèt ann Ayiti, ou abite ann Ayiti, ou kite Ayiti, ou vin pa bò isit, w ap viv nan dyaspora. Ke w rete ann Ayiti menm, ou pa janm al pyès lòt kote, w ap viv nan dyaspora. Èske nou dakò ak mwen? Nou, alò, pòt la ouvè, kesyon an reponn, kesyon an poze. Kounye a, ann nou ale pran mikwo. Si nou gen yon bagay pou nou poze, I am ready to hear you. Ya, pastè, m gen yon kesyon pou ou. Alright. M pa tande w. Nan mitan. Ya. Nan mitan etid lan, ou te di ke, alò, ou pa di sa, alò, ou revize ke syèl la ak tè a genyen pou yo pase. Ok. Labib di konsa ke les cieux sont les cieux de l'Éternel. Ok? Petèt nou kapab pale de tè a, men syèl la se les cieux de l'Éternel. Poukisa ke li bezwen pase pou ke genyen yon nouvo syèl? Se sa li di. Se li ki kreye afè l. Se li ki mèt afè l. Men se la n ap pale a, wi. Si l deklare l, ou pa ka chanje l, ni kwè l yon lòt jan. Labib di, le ciel et la terre, y ap pase. Sa vle di ke depi se la. Mentnan, sa depan kisa w antann pa syèl. Kisa w vle konprann pa syèl. Lè Labib pale de syèl. Kite m fè l klè pou tout moun. Kote Bondye ye, li pa gen anyen sou tèt li paske l ap viv dan letènite. Lè mwen avè w la, lè nou gade anlè, nou wè genyen sa yo rele yon boundary. Kòrèk? Yon boundary. That, sa vle di ke se yon siy dotorite. Sa vle di ke ou pa kapab ale pi lwen ke kote w ap viv la. Men kote Bondye ye a, pa gen anyen sou tèt li. Se sa yo rele enfini. Lè l di syèl ak tè ap pase, y ap pase vre, paske tout bagay ki kreye nèt ap pase. Poukisa ap genyen yon nouvèl tè? Se paske Bondye vle l konsa, kreyasyon sa a, sa w wè a, fizik la, w ap pase. Bon, p ap menm, kòm pastè Séraphin la tou, p ap menm gen dlo. P ap menm gen dlo. Si m ta di w p ap menm gen dlo, ou ta di, ah non, fò gen dlo, fò gen dlo. W ap pale, panse antan kòm. Poukisa dlo la? Dlo la pou fè manje, dlo la pou benyen, pou netwaye. Men si w tounen espri, ou pa bezwen dlo. Si w se espri, kisa w ap lave? Nou dakò? Se sa k fè ke gen yon bann bagay ki pral chanje. Si w bezwen dlo, si w bezwen dlo, se paske ou pral chanje, men nou pa bezwen dlo. Ou bezwen dlo pou kisa? Pou ke, tankou Sister Jeannie la, li konnen kò lòm nan bezwen apeprè 75 pousan dlo. Prèske. Ou konnen, kò ou bezwen 75 pousan dlo. Men si w pa vin gen kò ankò, sa pou fè dlo. Epi kò fini tou, ou pa bezwen dlo pou al lave, ou konprann? Deyodoran. Se espri w ap ye, ou pa bezwen dlo. Èske ou konprann, frè Loriston? Sa di ke se, wi, sè Jeannie. Ou di se espri sèlman n ap ye, men m konnen ap gen mango kanmenm nan syèl la. Men kesyon sa m bezwen poze w, ou di gen de tip de lignorans. Gen youn se de sijè de Dye, gen youn se de Dye. E Bondye man di fòde tout moun repanti. Èske gen de diferan pinisyon pou moun ki, tankou si w di timoun nan pa monte sou tab la, youn nan yo, ou di sa, li di, ah, m p ap okipe manman, m ap monte sou tab la. Gen youn ki pa t konnen menm, li monte sou tab la. Èske ou ka pini yo tou lè de menm jan? Non. E Bondye deja 7 jou a ke l ap retounen, gen moun ki pa janm tande de li. Se vre, se vre. E se youn nan rezon, e se youn nan rezon, bèl apwòch, se youn nan rezon ki fè Bondye poko tounen. Pyè di konsa ke rezon pou lakèl ki fè Bondye poko tounen, paske l ap ize, li ize pasyans pou ke lemonn antye tande l, konnen l. Rezon ki fè ke l poko tounen, se paske, kòm ou di, se tout latè nèt ki bezwen gen konesans de egzistans li. Sa se pou timoun ki poko konnen an. Men sa ki konnen ki nan rebelyon an, anpil kout rigwaz. Pinisyon, paske ou te konnen, se paske ou tèti. Ou konprann sa m di w la? Yo p ap pini menm jan. Men, Bondye tèlman renmen lòm, li p ap vini pou moun poze l repwòch, pou ke fè l repwòch. E sa fè ke kounye a, a lèd de lentènèt, a lèd de tout sosyo medya, pa gen yon pwen sou latè ki p ap touche ak levanjil e ki p ap konnen grandè Bondye. Kon travay sa fin fèt, Bondye revize kaye l, revize mond li, epi l ap di, mentnan, li lè pou m vini, paske pa gen yon moun sou latè ki p ap konnen m. Paske Bondye di, mon peuple, pèp mwen ap peri faute de connaissance. Mentnan, li pral provide enough ways. I can say that. Many ways, that depends on him. Li pral bay plizyè fason pou ke lemonn antye jwenn avèk li, gen konesans, dekwa lè w kanpe devan l, kòm ou sot di, ki lè w kanpe devan l, pou w pa di m pa t konnen. Ok? Sa va? Sa va. Ok. All right. Ya, pastè yo di konsa ke konesans se richès e ke gen kèk bagay si w inyore l, si nou inyore l, ou petèt ka pote limyè pou li. Selon Actes des Apôtres chapitre 17, vèsè 24 la, kote ke se la dite di Sentespri, apot lan di konsa, nou tout, nou fè avèk menm san. Sa di ke nou se yon, nou se, e ou bay kòman ke li enpòtan paske nou gen, nou fè toutafè nou menm jan, se sa ki montre ke nou fè a menm san, nou gen yon sèl teyori. Ok. E kisa, èske se yon devyasyon ki vin genyen, ki fè ke kounye la chak moun, ou pa kapab itilize san pèsòn, ke ou pa ka itilize san lòt moun, se yon tip de san byen detèmine, tandis ke nou gen menm, nou fèt a menm san? Bon, sa depan. de djinn. Bah, sa, tou sa ankò, sé Bondyé. Tou sa ankò, sé Bondyé. Gen moun ki gen, m pa twò bon nan bagay sa yo. Sèl moun ki ka édé nan sa, sé sè Ginny. É Sister Ginny. Wi, sé Sister Ginny ki kapab di, gen moun ki gen san tip O, Y, whatever. I don't know. Sè Ginny, go ahead. Gen moun ki gen menm manman, menm papa, men yo pa gen menm san. Ok. Sé menm jan, menm sitiyasyon, sa dépann de ki gene yo pran nan men manman, kiyès yo pran nan men papa. Sé menm bagay avèk nou tout, menm si san nou pa, nou gen diferan blood type, Ok. men sa pa vlé di ke nou pa t soti menm koté, menm jan avèk sè avèk frè, sé pa yo tout ki gen menm san. Menm san. É ankò, Sister Ginny, an menm tan, pandan mikwo a nan men w nan, é, men Sister Ginny, pandan mikwo a nan men w nan, é fenomèn ki genyen de, mwen étidyé sou bagay sa, mwen fè tou sa m kapab, m pa kapab konprann kòman dè milya de moun sou latè épi yo pa gen menm fingerprint. Sa w konnen ou menm ki ap étidyé lòm dépi l tou piti jiskaske l granmoun? God is great. Amen. He's marvelous. Yeah, paske nanpwen moun, paske lè w ap gadé sa Bondyé fè, ou pa ka menm èspliké menm. Paske menm jimo, jimèl, fingerprint yo diferan. Sé Bondyé sèlman ki té ka fè yon bagay konsa. Sa réponn a kesyon an, frè Loriston. É then, pou kapab pou konprann ke afè Bondyé, sé sa nou sot di talè a. Ignorans, ignorance au sujet de Dieu pèmèt ke moun péché. Jan nou ta kapab konpòté nou, konprann, dépi nou inyoré sijè de Dieu, li difisil. Paske Bondyé gran, li, tankou sè a di, Bondyé mèveyé. Nou pa ka èspliké Bondyé nan jan l fè tout afè. É sé sa fè ke nou, nan sijè d'étid ke n ap palé, nou bezwen konprann kisa, kòm nan ki sitiyasyon lòm nan chita nan afè Bondyé. Ya, kesyon? Ya, wi, kado siprèm. Ya, m ap tann ou. Kado siprèm. Avan m pozé kesyon, m ap li 1 Korentyen 8, vèsè 4, ansanm avèk vèsè 8. Ok, allez-y. Pour ce qui est donc de manger des viandes sacrifiées aux idoles, nous savons qu'il n'y a point d'idole dans le monde. Il n'y a qu'un seul Dieu. Verset 8. Ce n'est pas un aliment qui nous rapproche de Dieu si nous en mangeons. Ok. Nous n'avons rien de plus. Si nous n'en mangeons pas, nous n'avons rien de moins. Kounye a, kesyon m ap pozé, daprè tèks sa, si on moun manjé on vyann ki konsakre, oubyen swadizan ki konsakre aux idoles, èske li nan inyorans oubyen sé on péché li komèt? Ok, trè byen. Nan kontèks koté vèsè a ekri, byen ke sé pa sa n ap kouvri, men kité m èspliké w yon bagay. Pòl t ap éséyé èspliké a moun k ap achté bagay nan maché. Nan kontèks la. Lè w achté vyann nan maché, ou pa konn ki vyann ou manjé. Ou pa konn kisa l yé. Sa vlé di ke, une fois ke ou achté l nan maché, ou pa konn si l té sakrifyé aux idoles, ou pa konn ki sé on vyann yo tiyé vrèman nan bouchri, sa, ou achté l, ou manjé l. Mentnan, sa sé ou pa konnen. Men si on moun konnen, si on moun konnen ke sakrifis la fèt, yo ofri vyann nan a dyab, yo ofri vyann nan ba, épi yo poté on moso ba ou, ou manjé l, sa, ou konnen sa ou fè. Men si sé nan maché ou achté l, ou pa konn. Si sé on moun ki poté l ba ou tou, bon, san kesyon, ou pa pozé kesyon, that's okay. Men, lè Pòl t ap èspliké nan pasaj la, sé sa k fè ke m pral anplwayé on tèm. Yon tèks ki pran andeyò kontèks li. Li konstitye toujou yon pretèks, pretext. Se sa k fè ke ou poze kesyon la, m eseye reponn ou. Men nan kontèks Pòl t ap trete avèk Korentyen yo la, te gen pwoblèm sa nan legliz la. Ke moun yo pa t peye atansyon a anyen, yo nèk ap viv kòmsi ke pa gen sanktifikasyon oubyen mete yo a mizapa pou yo kab konnen ke se sa Pòl t ap eseye fè la. Men pou m kapab eseye ede w, Kado, li bon pou nou ta kapab, lè n ap fè sa yo rele etik, etik kretyèn, nan menm etid sa yo ke n ap fè a, paske n ap fè sa, nou pral chita sou bagay sa pou moun ki konprann ke antanke kretyen, gen bagay ke ou ka fè, ou ka fè l pa inyorans, ou pa konnen, pa gen pwoblèm. Men si w konnen, ou fè l, ou gen kont a rann. Ou konprann? E sa fè ke, menm si Pòl di konsa ke pa gen idòl, men Pòl gen yon rezon ki fè l di sa la. Ok? Sa vle di ke èske pa gen idòl vre? Wi, gen idòl. Gen idòl, idòl, gen vrèman. Men sepandan, poukisa Pòl di sa la? Se sa nou pral eseye kontekste, kòmsi kontekstyèlman, pou nou ka esplike sa Pòl vle di. Mentnan, sa Pòl di la pa kouvri tout Labib. Li sèlman kouvri sitiyasyon ki nan liv Korent la la. Ok? All right. Now, n ape rive ankò pou nou kapab eseye yon bagay nan Women chapit 3, vèsè 10 a 12. Nou rete 5 minit pou nou ale. Nan Women, I mean, I'm sorry. Wi, Women 3, vèsè 10 a 12. Connaître Dieu. Alò, m ap chache l, m ap vin sou li avèk. Connaître Dieu, se baz de tout sa ke yon moun bezwen konnen. Jésus-Christ di avèk disip yo, quand le Consolateur va venir, li va ansenye yo toutes choses. Gen de bagay. Pardon? Romains? Romains 3? 10 à 12. Pandan ke n ap chache Romains 3, vèsè 10 à 12, li di, selon qu'il est écrit, c'est ça? Il n'y a point de juste, pas même un seul. Nul n'est intelligent. M ap li yon lòt tradiksyon. Nul ne cherche Dieu. Tous sont égarés. Tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Mentnan, nan vèsè sa, li eksplike ke nou ap viv nan yon sitiyasyon kote ke lòm nan bezwen konnen ke li pote tit, tankou mwen, ou lòt, Bondye konn tout moun. Bondye konn tout moun. Si ou konprann akoz de tit ou kache anba l pou konnen ou pran pòz ou konn Bondye pase tout moun, ou chire. E ou ka dwa pa menm ka koud paske twal la pouri. E Jezikri di konsa ke ou pa ka mete yon twal pouri ak yon twal nèf, ou pa ka koud yo ansanm. Youn ap dechire lòt. Gen anpil moun ki konprann ke Bondye se yon ti jwèt. Bondye pa jwèt. Bondye serye. Bondye sitèlman serye, Gen dé demann ou fè avè l, nan lespri w, ou konnen l bliye. Men Bondyé pa bliye. Ban m tèmine avèk ou nan pasaj sa ke mwen renmen li tout tan. Anpil moun pale de liv. Gen liv de vi, gen liv de sante nan Labib, wi. Gen liv de lamò, si non w pa twouve nan liv sa, ou pa ladan, ou pa nan eta de fè. Men gen yon liv ki se yon liv ki trè enpòtan, lè mwen avè w parèt devan Kris pou nou resevwa sa nou rele rekonpans oubyen kouwòn. Liv sa rele livre de souvenir. Mwen repete a maintes reprises, anpil moun kwè ke Bondye pa konn, pa janm sonje lè w te di, ou te fè yon demann avè l. Nou bezwen pran anpil prekosyon pou bagay sa yo pa rive, paske Bondye li menm, bagay yo pa fasil jan lòm konprann nan. Ann nou gade liv la epi n ap tèmine. M toujou renmen li sa. Nan Malachi, chapitre 3, e se pou m kapab fè swivi avèk kesyon ki te poze. Lè w gen de timoun, youn obeyisan, lòt la pa fè sa w di pou l fè la paske l pa konnen, avèk youn lè w fè l, e l konnen, se vle l pa vle fè l, èske yo gen menm pinisyon? Lè nou pale de jistis de Dye, Bondye se yon Dye ki konn fè bon jijman. Men kisa k nan men ki pèmèt sa? Malachi, ou Malachi, chapter 3, verse 16, beginning verse 16. Alors ceux qui craignent l'Éternel se parlèrent l'un à l'autre. Non, jan n ap fè la kounye a, n ap aprann youn ak lòt. Kòm yon bon papa, Letènèl li atantif a sa k ap di a. Kisa l ap fè? Et il écouta. Bondye ap tande. Men, lè l ap tande, kisa l ap fè? Li di konsa ke, et l'Éternel fut attentif. Atantif vle di, li p ap kite yon ti bagay pase nan sa k ap di a, fò l tande. E l ap koute atantivman. Li gen nan men l sa yo rele yon liv de souvenir. E liv de souvenir sa, li ekri devan l. Pa pou moun ki pa konnen l. Pa pou moun ki p ap sèvi l. Men se moun ki konnen ke w ap sèvi m, ebyen m gen yon liv de souvni pou ou, ki ekri tout istwa w. E lè w rive devan m, paske fò w rive devan m kanmenm, m ap ouvè liv la, epi kounye a m pral ba w sa w merite. Se pa mwen k ap di sa, se Labib. Tande, men li di, Et un livre de souvenirs fut écrit devant lui pour ceux qui craignent l'Éternel. Pou sa yo ki krenn Letènèl, liv souvni an devan l, e menm arive di ki onore non Bondye sa. Nan liv sa a, ap gen kèk siyati, kèk deklarasyon ki fèt. Deklarasyon ki fèt anba l, moun sa yo ki twouve non yo ekri nan liv souvni sa a, Bondye ap deklare, ils seront, yo ap, se moun pa m yo ye, dit l'Éternel des armées. Yo apateni a mwen menm pou jou ke m prepare a pou yo a. Epi l di konsa ke, tande byen, kòm yon nonm, li gen konpasyon pou pitit li k ap sèvi l. Bondye sa gen konpasyon pou ou menm. Epi, ou konn ki diferans la ki pral genyen nan vèsè 18 la? Nan vèsè 18, li di, et vous verrez de nouveau la différence. Se sa ki enpòtan. Et vous verrez de nouveau la différence. Ki diferans? entre le juste et le méchant, entre celui qui sert Dieu et celui qui ne le sert pas. Mwen responsab tèt mwen. Ou responsab tèt ou, Bondyé p ap jwé. N ap viv nan tan koté Bondyé pral mandé kont. Sé tan pou nou ranjé afè nou, é sé tan pou nou konprann ke Bondyé gen tout bagay nan men. Li pa gen sèlman gen liv de vi é liv de mò, men li gen liv de souvni. Kiyès moun la ki pa ta renmen resevwa kouwòn? Kiyès moun nan kouwòn ou pa ta renmen gen dyadèm? Men pou gen Bondyé k ap mété sou tèt ou, pa sa? Sé sa l di. Men pou l mété sou tèt ou, kisa ou konprann l ap pral mété? Lè l wè m parèt dévan l, l ap ouvè liv la. Pétèt w ap di, a, m pa kwè. Bon, si ou menm ou konn fè vidéo kòm souvni, lè w té jenn timoun, épi lè w koumansé granmoun pou wè chvé w ap kalé, tout bagay, bagay, épi ou vin wè ou pa sanblé ou menm ankò, épi w ap montré pitit ou jan lè w té jenn, men ki moun ou té yé, de 16 an, 15 an, ki ès ou té yé. Si ou kapab fè bèl bagay sa yo, ou pansé nan syèl la, ou pansé Bondyé pa gen yon mwayen tou pou l kon, li pa gen yon achiv, archives, yon achiv ki pli sipèb pasé sa k sou latè. M té di o prim abò, tou sa w wè k sou latè, sa yo yé. Sé, kisa? Sé imaj de vérité ki nan syèl. Sa vlé di ke pa gen anyen ou wè sou latè, ki p ap nan syèl, eksepté péché. É m pral di yon ti kozé. É m pral di yon ti kozé. Pastè Séraphin la, é èske m mèt di l? Wi, m mèt di l. Èske ou té janm konnen péché sot nan syèl? Ok, pétèt w ap di, men sa pastè ap di konsa? Sa w di, sè Camille. Kisa k pousé Satan sot nan syèl tonbé atè? Sa lògèy yé? Èske ou wè sa m ap di w la? Sa k pousé Satan sot anlè, fin okipé tout bagay, ki fè l tonbé sou latè? Sé lògèy. Men sa lògèy yé, frè ak sè? Péché. Sa vlé di péché. Kot péché soti? Men sepandan, men rézon ki fè ke Satan pa vlé w alé. Ou konn poukisa Satan pa vlé mwen avè w al nan syèl? Paske l konn sa l kité. Li konn kòman syèl yé. Si w bezwen yon moun esplike w kiyès syèl yé, é l p ap janm di w kòman syèl yé, paske l pa vlé w alé. É sa fè ke Jézikri vini pou l di w kòman syèl yé. Men Satan p ap di w, paske l pa vlé w alé, li vlé w pou l fè tout sa l kapab pou w rété avè l la. Men Bondyé, béni soit l'Éternel, kréyé mwayen pou w alé. M kwè Lesenyè beni w, Lesenyè pran swen w, 5 minit aprè lè. Si nenpòt moun ki gen la, wè sè Gisèle, sè Gisèle gen yon gwo bagay pou ou deyò a. É jwenn avèk sè Gisèle, pa pasé nan pòt sou koté a, non, pasé al wè sè Gisèle, épi sè Gisèle, alò, sè Gisèle mété yon bagay la, men m p ap di sa paske m pa vlé palé de sa nan étid biblik la, men wè a sè Gisèle. Padon? Frè Lik poté manjé pou nan sachè pou moun, ke chak moun pran yon sachè a alé lakay. É Guy Ens bay pen chak semèn. É sa vlé di ke mésyé Guy ap bay pen chak semèn, misyé gon boulanjé nèt. É gen chak moun pran yon sachè é alé lakay, épi alé manjé. Nou kontan pou nou té kapab ansanm. N ap mandé nou pou nou debou, mété nou debou pou nou kap tèminé. Nou wè tout moun an jénéral. Mèsi, mèsi pou anpil moun mwen wè ki fè lajwa nan kè m. Sipòté Gwoup Espwa, silvouplè. 12 dola pwason yo, 12 dola. Wè, oh, wi, é sa m pa t vlé di a. Den nou kontan pou nou kapab ansanm. Mwen vlé, é ou vlé palé de sè Raymond? Pou sè Raymond? Ok, nou konnen ke sè Raymond Desrogène li devanse nou. Antèman samdi. Antèman samdi, sè Raymond. Antèman se samdi. E nan legliz Bethel, ke pastè Jacques la, se la, l ap kòmanse 10 è pou, e se a 10 è y ap kòmanse. So, nou ta renmen pou nou ta kapab asiste fanmi nan. E se la tout bagay ap fèt. Yo p ap fè veye pou piblik. Daprè sa yo di m, y ap fè li pou strikteman pou fanmi. E petèt yo mande ke pastè yo ka la, men se strikteman pou fanmi, se sa ke yo di m. Nou ta twò kontan pou nou ta fè l isit la, pou nou te fè yon bèl seremoni, men sanble sèvant la di li pa bezwen tou sa. Se avan l ale. So, se konsa. Men, antèman, samdi pwochen, 10 è, nan legliz kote pastè Jacques Morissette ye, Atlantik. Annou mete nou debou. Se sa, frè pastè Séraphin. Annou mete nou debou. Annou mande. Mwen renmen sa. Lè m wè moun fè kè m kontan, mwen renmen wè sa. N ap mande sè Ginny, would you please pray for us? N ap mande pou ka priye pou nou, silvouplè. We will rejoice and be glad in it. We thank you, Lord, and help us to just praise you and for us to never forget your benefits. Tout byenfè yo, Senyè, ede nou pou nou kenbe yo devan zye nou. Papa, nou di w mèsi pou sware a, pou levanjil ke nou tande. E pafwa, we take it for granted, men se yon benediksyon li te ye, Papa. Pa kite se tan nou vin pèdi, men chak pawòl, pou nou kenbe pawòl yo nan kè nou. E lè nou deyò a, Papa, pou nou ka yon limyè kote nou ye. Sèvi pawòl la, Senyè, pou ka ede nou, pou nou ka kanpe e pou nou ka ede lòt yo. Nou priye konsa o non de Jezi ki gen tout glwa e pouvwa. Amèn. We worship you. And nothing matters more.